Tankou nou sot tande li nan kòmantè pou ouvri selebrasyon an, nou ap di Bondye mèsi pou Pè Maxime ki li menm te pase tan ke Bondye te vle nan pawas la pou gide nou, pou li nan mitan nou, pou li akonpaye nou nan rankontre Jezikri e fè misyon ke nou tout kretyen sou tè a nou genyen. E misyon sa a ke Jezikri li menm resevwa nan men Papa a e ke li menm li konfye nou, nou menm kretyen yo. Nou ap di Bondye mèsi pou kalite sèvis li te bay nan pawas la. Men an menm tan tou, se okazyon pou mwen vini prezante nou Pè Annonce Eliscar ki li menm resevwa nan men nou nominasyon pou li kapab vini gide nou nan kominote a, viv nan mitan nou, rete pre nou pou li ede nou rankontre avèk Jezikri, e pou Jezikri sa ki vini chanje lavi nou, li ede nou nou menm ale kay Papa a. Mwen kontan Bondye bay dyosèz la posibilite genyen pè pou kapab fè misyon sa a yo nan pawas la. E se sa k fè mwen kontan prezante nou nouvo kire a, e pou sila yo pa konnen li, mwen mande nou pou nou gade li e pou nou akeyi li avèk anpil chalè. Mèsi anpil. Alò, li rele Pè Annonce Eliscar. Kijan li rele? Vwala, nou di Bondye mèsi pou sa. E nou prale koute ki kalite responsabilite ke nou ba li e ki valè tan li genyen pou li fè nan pawas la. An nou dispoze nou pou nou koute sa. À notre très cher frère prêtre Annonce Eliscar, nommé curé de la paroisse Sainte-Véronique de Welch. Salut et bénédiction dans le Christ. C'est avec une vive joie que nous vous confions la charge pastorale de la paroisse Sainte-Véronique de Welch. Votre disponibilité et votre fidélité au Seigneur nous donnent l'assurance que vous saurez guider cette communauté avec cœur et générosité. En tant que curé, vous êtes appelé à être le visage du Christ au milieu des fidèles. Un pasteur qui écoute, qui accompagne, qui pardonne et qui conduit vers l'unité dans l'amour. Votre mission commence officiellement le dimanche 11 janvier 2026 et s'inscrit dans une durée de 6 années renouvelables pour bâtir avec vos paroissiens une église vivante et fraternelle. Nous vous remettons cette paroisse avec les droits et devoirs prévus par le Code de droit canonique, mais surtout avec la confiance de toute l'Église qui vous envoie. En communion avec moi et en collaboration avec les responsables diocésains, engagez-vous comme porteur de paix, acteur de formation et promoteur de renouveau selon la ligne pastorale qui guide notre diocèse. Dans l'accomplissement de votre mission, que le Christ soit votre lumière et votre force. Que l'Esprit Saint inspire vos paroles et vos gestes, et que Sainte Véronique, patronne de votre paroisse, intercède pour vous, afin que votre ministère porte des fruits abondants. Donné à l'évêché des Cayes le 26 décembre 2025, en la fête de Saint-Étienne martyr, signé Cardinal Chibly Langlois, évêque des Cayes, Père Jean-Walter Ducé, vice-chancelier du diocèse.